Sòm yo se liv chante ak liv lapriyè moun pèp Izrayèl yo. Yo toujou rele yo Sòm David. Men, pou di vre, se divès moun ki te ekri yo nan divès sitiyasyon. Mwatye ladan yo se David yo di ki te ekri yo. Gen lòt, se Salomon osinon Asaf ki te ekri yo. Gen lòt toujou, yo pa bay non moun ki te ekri yo. Men, pèp Izrayèl la jwenn yo sitèlman bèl ak bon ti pawòl ladan yo. Yo ranmase yo, bout pou bout, yo fè senk ti liv ak yo pou yo ka sèvi lè y ap fè sèvis Bondye. Chak ti liv sa yo fini ak yon pawòl lwanj pou Bondye, sèl Mèt la. Se konsa yo rive mete senk liv sa yo ansanm pou fè yon sèl gwo liv jan nou konnen l lan. Gen divès kalite sòm. Genyen se chante pou fè lwanj Bondye paske se Bondye li ye. Genyen se lapriyè pou mande l sekou, lasistans ak delivrans. Genyen se pou mande l padon. Genyen ankò se pou di li mèsi pou benediksyon li bay. Genyen tou se pou mande Bondye pou l pini mechan yo ak moun ki pa vle wè pèp Izrayèl la, daprè kwayans jwif yo. Nan tout sòm sa yo, nou jwenn genyen se pawòl yon sèl moun k ap di sa li santi nan fon kè li. Konsa tou, genyen se tout pèp Izrayèl la yo bay lapawòl pou di sa yo bezwen ak santiman yo gen nan kè yo. Jezi te sèvi anpil ak sòm yo. Se toutan moun ki ekri liv Nouvo Kontra yo ap pran pawòl nan sòm yo mete nan koze yo. Se konsa, depi nan kòmansman Legliz la, nou wè sòm yo se youn nan liv ansyen kontra ak kretyen yo pi renmen. Men, pa gen okenn pouvwa maji nan pawòl sòm yo. Se ede yo ede nou jwenn jan pou nou di sa nou vle di lè n ap lapriyè. Men plan liv Sòm yo. Premye liv la, li soti nan Sòm premye a 41. Dezyèm liv la, soti nan Sòm 42 a 72. Twazyèm liv la, soti nan Sòm 73 a 89. Katriyèm liv la, soti nan Sòm 90 a 106. Senkyèm liv la, soti nan Sòm 107 a 150.